Moun mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Se Coach Merani, m pase vin di nou kisa n ap bezwen pou moun ki enterese, ki bezwen fè biznis digital marketing sa ansanm avèk mwen. Premyèman, n ap bezwen gen yon dezi brilan pou yon chanjman nan vi nou. Paske n ap vin pran training, nou bezwen gon volonte vrèman pou n chanje lavi nou. Dezyèm bagay n ap bezwen, n ap bezwen jwenn yon bon sistèm. E sistèm ke m ye a la lontan, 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 li gen plis ke 50 an depi l la, e nou peye taks nòmal pou biznis nou. Dayè, mwen menm pou tèt pa m, m gen 3 zan ladan l, nou wè ke se yon bagay ki gen rasin. Pa vre, m pa t ka rete anba tab pou dat sa si se yon bagay ki pa t legitimate. Twazyèm bagay, n ap bezwen gen bon laptop nou, bon internet connection lakay nou, paske n ap vin pran training, guys, pou n ka konn sistèm nan. Lòt bagay n ap bezwen, n ap bezwen gen yon startup capital. Fò n te gentan gen yon kòb ki disponib pou biznis, nou t ap chèche biznis, epi la nou pral vin envesti nan tèt nou, nan biznis nou. Rele m pou konsiltasyon pou n ka konnen si nou kalifye pou n fè l. Dakò? Ok, rele mwen nan 954 646 33 68 pou m ka konsilte nou gratit pou m konnen èske nou kalifye pou n fè l. Dakò? M ap tann nou tout an gran nonb. Mèsi.